dakò, epi m bay vag. But pa gen moun k ap entimide m pou m fè sa ke m pa vle fè. E m pa vle trase egzanp sa. M vle bay yon lòt egzanp. M vle montre yon lòt ti machann ou ka kanpe sou TikTok la si w pa voye lyon. Si w pa gen kòb lyon. E pa tout moun ki gen kòb lyon. Gen ti machann la, biznis yo poko pran elan pou yo voye lyon. Nou pa. Yes, that's a fact. That's a fact. Gen ti machann la ki pa gen kòb pou yo voye lyon. Kote yo jwenn kòb pou yo voye lyon an? So paske yo pa gen kòb pou yo voye lyon, yo pa ka kanpe sou TikTok la? Nou p ap ba yo aksè pou yo kanpe sou TikTok la? N ap rann yo lavi enposib menm jan nou fè m di m betiz chak jou. Enfliyansè ap monte chak jou pou nou di m betiz. Non. Lè w bezwen yon moun sipòte w, e pa konsa w fè l, ou pa di moun nan betiz. Ou pa vin kanpe anfas moun nan pou moun. Ou bezwen m ba w love, m pa gen pwoblèm, m ka voye 50 lyon, dayè m genyen l, m ka afford li. M pa gen pwoblèm kòb, konbyen kòb yon lyon vann? 300 dola? Like m ka voye 30 lyon nan yon sèl live, si m vle. But gon jan pou adrese m. Ou pa ka pale a yon gran fanm nenpòt jan. Ou pa ka pale konsa. Si w pa voye lyon, ou p ap kanpe la. Non, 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 non. Na, N-A. Na. Pa ban m presyon sa. Nou rann mwen, nou fè konbyen jou nan bouda m la? Nou fè konbyen jou? Nou pral sou 5 jou wi nan bouda m la. N ap ban m kaka. Kounye a pou nou wè mwen menm parèt anba live nou m vin voye lyon. Pandan n ap ban m kaka, kounye a m ap achte figi nou. Kounye a ou poko janm konprann. M gen dwa voye lyon epi on lòt limena menm parèt sou kote la li kwè m voye lyon, l voye 4 lyon youn dèyè lòt. Fach, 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 fach. Kounye a mwen menm m vin antre nan yon konpetisyon, woy fò m voye 5 lyon. M parèt m voye 5 lyon. Fach, fach, fach. On lòt vini. Anvan m desann live la m gade m wè m voye 40 mil dola nan lyon. Sou yon moun ki t ap di m kaka, e m pa menm gen asirans ke w pral sispann di m kaka, ou ka, aprè m fin ba w 40 lyon, ou ka kontinye di m kaka. I'll go with the kaka, honey. I love kaka sometimes. Kaka tastes so good. I don't want peace. I want problems always. What are they gonna do with her? I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Nou mèt vin di m kaka la chak jou. Anyen pa deranje. Anyen pa deranje. Blonde Light fè non l deja, se pa TikTok ki fè l ap vann. Blonde Light fè non l deja. Yè m pa monte m pa fè on live. Nou kòmanse on bwa kale yè. M pa monte m pa fè on live yè. M pa fè on live. M pa fè on live yè. Gade, 403 kòmand ki vann la, ki vann la. E yè te konbyen? 3? Yesterday was 4. Jodi a konbyen, bebe? March? Ok. Men Mani, gade order m yè, m pa fè live. Nan Bwa Kale. Yesterday? Yes. M pa fè live non. Yo menm ki monte live yo fè bwa kale pou mwen, m pa fè live ditou. Pandan y ap ban m bwa kale, mwen menm jis ap fè pwomosyon, m ap lage post, m ap fè pwomosyon. M fè ti videyo m lage, m ap fè pwomosyon. 12 298 dola, 327 order. Sa m pa fè pwomosyon. M pa fè pwomosyon. Jodi a ankò 403 kòmand. Pandan m fè pwomosyon. So, se pa TikTok ki fè Blonde Light ap vann, m pa bezwen pèmisyon moun pou m vann Blonde Light. I don't need nobody's permission pou Blonde Light vann. Blonde Light se on krèm ki la depi 2018. Se on krèm k ap bay rezilta, k ap pran swen po moun, k ap fè po moun bèl, k ap bay moun grimèl, k ap ede moun avèk tach, k ap ede moun avèk bouton, k ap fè po moun bèl. Blonde Light gen plis ke 300 mil moun ki achte l for the past 8 or 9 years, 10 years? No, it's more than that. It's more than that, yes. Ok? Blonde Light, si m montre nou lis kliyantèl Blonde Light. Blonde Light gen moun k ap achte an gwo e an detay. Blonde Light gen plis ke 600 machann an gwo k ap vann pou li. So, Blonde Light don't need Lyon pou l vann. Blonde Light pa bezwen Lyon pou l vann. Li pa bezwen pèmisyon pèsòn moun pou l vann. Paske kliyantèl yo renmen l, yo sèvi avè l. Ou pa wè depi m monte la, gade depi m maten m monte la, nou ripòte live mwen, live mwen pa janm monte, li pa janm desann. TikTok report, TikTok di nou live la restricted, li pa ka, yo pap montre moun live la. Live nou an restricted depi m maten. Live la n ap fè a la, se yon live restricted. It's restricted. Nou desann plizyè fwa pou nou remonte. Because the live was restricted. It's still restricted. Nou ta prèske 5, 700 mil tapote 1400 konbyen pataj, nou ta 800 moun, 856 moun. Sa vle di se moun ki la yo sèlman k ap tapote, k ap pataje. Live la restricted, li pa, moun pa wè l. No, they don't show it to people. Yo restricted visibility a. Nou still fè 403 kòmand. E m poko prale paske fò m tann taso a pou m byen plen bouda m. Nou still fè 403 kòmand. So ou wè se pa bagay sa yo ki fè Blonde Light vann. Pa ban m presyon. M la pou m ede tout moun, m la pou m kopore avèk tout moun, m la pou m travay avèk tout moun, se yon biznis mwen genyen. M pa gen pwoblèm, everybody is welcome on board, but m pa mache a presyon. M pa mache a presyon, m pa mache avèk threat, m pa mache avèk entimidasyon, m pa mache a bagay sa yo. Pa gen yon volim betiz nou ka di m k ap fè m obeyi. Pa gen yon volim presyon nou ka di m k ap fè m obeyi. Pa gen yon volim ripòte m ke nou ka fè k ap fè m obeyi. Mwen jis son rebèl depi ou mete m nan ti soulye m. So si nou bezwen kowopere ansanm avèk mwen, jis pale avè m nòmal an moun an moun. Paske m pa yon bèt. M pa yon bèt, m pa ret avèk nou. Pale avè m an moun a moun. Se yon moun mwen ye, nou bezwen yon bagay, vin sou mwen. Mwen menm, si m pa kapab, m ap di m pa ka fè sa non, m ap fè sa. M pa ka fè sa non, m ap fè sa. Lotrejou la nan live mwen nou ripòte kat mwen, TikTok pran kat mwen epi m fè 49 mil dola nan boul figi nou. Jiskaprezan la m backed up a order. Jodi a la nou fè plis ke 2 mil konbyen order men nou gentan gen 3 mil konbyen nan computer nou la k poko prente. So presyon nou yo pa rive sou mwen, yo pa entimide m. Pa eseye entimide m, pale avè m an moun. Mwen renmen kominikasyon moun ak moun. Mwen renmen fè biznis avèk moun. Ok, mwen renmen sa, se yon moun sa m ye. M renmen mete tèt ansanm avèk moun, avèk sajès, avèk lanmou, respè, youn pou lòt. Se konsa sèlman nou kapab konkere m. Aprè sa, pa gon volim betiz, pa gon volim chache m kont, pa gon volim pale m mal, pa gon volim mete 50 moun sou live ansanm ap di m kakaka ki ka kraze m. Mwen la depi 2018, sa pou m te fè a m gentan fè l deja. Sa m t ap bati a m gentan bati l deja. Kay la soude. Kay la gentan soude, kay la byen antoure. So se pa tout ti wòch k ap ka kraze l. For real, I need them to understand that. Depi 2018 m ap bati yon kay ou panse kounye a ou menm pou ta annik parèt avèk de twa ti grenn wòch w ap voye sou li pou l ta kraze? Non cheri, m byen soude, m byen plante, m byen kanpe. L ap difisil pou kraze kay mwen, pou kraze palas mwen. But si w vle antre nan palas la, m pa gen pwoblèm. Vin sou mwen nice, vin sou mwen an moun, paske se yon moun mwen ye. Mwen gen feelings. Ok? Mwen gen feelings, mwen gen santiman. Mwen konn hurt. Gen bagay ki konn deranje m. Ok? So, si w bezwen pale avè m, ou bezwen pou nou travay ansanm, pou nou fè yon biznis ansanm, kèlkeswa fason an, vin sou mwen an moun. Ok? Pale avè m an moun, epi n ap jere sa. Men presyon an, nah. That shit don't work in my book. That shit ain't for me. I ain't about that life, honey. Menm manman m pa ka ban m presyon, m pa bezwen di nou anyen ankò. Ou wè manman m fè 2 zan ap di m kaka jis pou m te ka monte lakay li pou m mache sou li. I never went. Manman m fè 2, 19 mwa ap di m betiz, fè m di bagay ke m pa fè jis paske l vle pou m mache sou li. M pa mache a bagay sa yo. Ou mèt te leve kò w, fese l atè bagay sa yo pa ka fè m mache sou ou. Se lanmou sèlman k ka fè m vin sou ou. Jou w bese lèzam, ou pale avè m an moun, m s on moun m konprann moun, m konprann lè moun fè erè, m konprann lè moun fè bagay ke yo pa t sipoze fè. Paske m s on moun, jou w bese lèzam, ou sispann batay avè m, ou pale avè m an moun, m ap rive sou ou an moun, m ap konprann ou. Menm tout kaka w fè yo, m ap konprann poukisa w fè yo. N ap salye tout machann krèm yo la a. Ki sou tiktok la ki sipoze kanpe ki sipoze manje ki sipoze ba pitit yo manje ki sipoze peye bil yo sou tiktok la menm jan ak tout lòt machann nap kòmanse avèk Mrs Joly pa bliye sipòtel nap pase men pran Loudlight pa bliye sipòtel nap pase men pran Julie light pa bliye sipòtel nap pase men pran la reine d'Haïti pa bliye sipòtel ok pa bliye tou rele Stephanie revandè blondlight pa bliye ou kapab pranl nan men Admelica revandè Blondlight, e ou kapab pran l nan men tout lòt machann revandè Blondlight nou yo, ke lis yo gen pou trè byento lanse sou TikTok la, ke n ap wè tout enfòmasyon yo kote ke nou kapab jwenn pwodui Blondlight yo. Epi that's it. M pa gen anyen m ap di konsa non. Ok guys, mete lwil vergeture la ok chéri. Banm metel pou ou mon amour. E lwil vergeture. Chéri bagay la fè menm bagay ankò. Yeah baby. M pa ka tann manje a vini m wè si Mani pap manje vre. Jan ti bouch bestie m bon. No, you worse than I am. Yes, you are. Mani pa fè sa cheri. No, you worse than Vin non, vin chita la Mani. Oh oh, m chita la pou kòm mwa. Devan live la, vin chita la, e bò kote m pou ye lè manje a vini pou nou ka pale. Uhmm e bò kote m pou ye lè manje a vini mwen menm pa nan kaka. Ah My God ok banm mete lwil vergeture la pou nou guys lwil vergeture la li vann 39.99 guys pri a pa pi ba ok lwil mak pitit la lwil po filange a. Se li map mete pou nou la. Gen kèk lwil po filange la Kerry? Lwil po filange a sold out hein. Li sold out yeah. Nou pa rete lwil po filange ankò guys. Yo te rele m po filange epi lwil la plis ke 1000 lwil sold out nan TikTok. Nan website nou. Sa w di baby? Ki pwoblèm ou gen? Ou di m ou bagay fè menm bagay la ankò. Non, m pat ka wè pwodui yo papi, mwen wè l wi cheri. Apa m pa wè lwil po filange. Oh! Cheri anmwey! San mesi m pa gen tande. Oh! Pou moun yo t al wè bagay sa chavire sou mwen la kase tèt mwen la. Moun yo t ap di e yo k ban m madichon wi. Oh! Moun yo t ap di ah nou fout fon priyè nan bouda manbo a live nou kraze l. Mwen menm lò manbo fò oh men lwil la nan ekran guys. Men lwil mak pitit la nan ekran l vann 39.99 guys ou menm ki gen po pete ou menm ki gen bouton L ap ede w a po w fè po w vrèman fen vrèman bèl guys. Moun ki t ap mande lwil la men lwil la. Queen Bella you welcome chérie. M mete lwil la pou nou wi guys. Lwil mak pitit la m metel pou nou wi. Mete lwil m ak pitit la pou nou guys. M pa gen anpil non. Unique, men thank you chérie. Unique, ou fèk plase yon kòmand la. Thank you baby. Unique fèk plase yon kòmand. Thank you mon amour. Ann ale guys, mete lwil la pou nou, m pa mete anpil non, m mete 10 sèlman. Norma Albert, thank you for your order chéri doudou. Mezanmi Norma ap kraze e shop la jodi a. Ou wè pandan m ap pale a la timoun gade sou yon bagay m al tonbe. De Lio, my confidence isn't arrogance. Le fait que m kwè nan tèt mwen, sa pa vle di ke m awogan. It's the wall I built after every time I was made to feel small. Se jis mi pwoteksyon ke m bati pou pwoteje tèt mwen apre chak fwa yon moun te fè m santi m son mwens ke ryen. Every time I was told I was too much. Chak fwa ke on moun te di m ke mwen twòp pou li. Every room I walked into where nobody made space. E pou chak fwa ke m te rantre nan yon kote, nan yon chanm, nan yon travay, nenpòt bagay la, tankou m antre sou TikTok lan la. Ou konprann? Pèsòn moun pa t vle fè espas pou mwen, pa t vle ban m yon ti plas ladan. Ok? So I made my own space. So mwen fè pwòp espas pa m, nan fason pa m. Jan w wè m ap fè l lan la. Wè, sou bagay la m tonbe pandan m ap, pandan m fèk sot pale avè nou. E kòmsi telefòn nan ap tande tout sa m ap di a epi l ban m mesaj la. So I made my own space. No, I'm not live on this page. I'm live on the Blonde Light page. Blonde Light Official. Ok? So mwen bati pwòp pas, mwen fè, mwen kreye pwòp espas pa m. I stood taller, m kanpe pi wo ke m konn abitye kanpe. Spoke louder, m pale pi fò. Yo, this shit is like truly about a Leo. Paske se egzakteman sa m ap fè la. Spoke louder. Showed up bigger than the doubt anyone tried to put on me. Tande timoun. Mwen kanpe pi wo. Mwen pale pi fò. E m, nan tout sa m ap fè, m parèt, m fè l pi fò, pi gran, pi ekstraòdinè. Pou m te kapab parèt pi gran, pi fò e sipase dout ke tout moun genyen de mwen yo. And now they call it ego. Kounye a, yo rele l, what is ego? Ego. Ego se lè yon moun gen ògèy? Yes. Kounye a yo rele l ego. Now they call it ego, yo rele l ògèy. Lè yo fin fè m tout bagay sa yo, mwen menm m parèt sou yo pi gwo, pi fò. Gade pitit mwen, m pa kite yo kraze m nan. Kounye a yo di m gen ògèy, m frekan. They call it arrogance. Yo rele l awogans. Mwen frekan, mwen ògeye, mwen awogant. Paske yo pa pran kredi pou chak kote m te vle antre yo bloke m. Pou chak lè m te anvi pale, yo te fèmen mikwo nan bouch mwen. Pou chak sa m te eseye fè, yo te eseye kraze m nan. Instead, lè mwen menm mwen grandi pi wo ke tout sa yo te vle fè m yo, lè m ouvè pòt yo, m kraze baryè yo, yo di kounye a mwen frekan, mwen egoyis, mwen gen tout defo. M selfish. They call it a lot, but they never ask what was that. Are you reading? We, yeah. I tagged you on a video yesterday. Did you get it? Yeah, I watch it. I watch this guy all the time. That's my guy. Yes. But they never asked what I was before I built this. 2018. Yes. Yo pa janm poze tèt yo kesyon, kiyès ke mwen te ye avan ke yo vin kreye moun sa k pa konn kijan pou l bese lebra a, moun sa k p ap pèdi batay la, moun sa k p ap pran nan presyon an, moun sa lè l antre, lè w eseye fèmen bouch li, li pale tèlman fò pou tout peyi a tande a, lè w eseye fèmen yon pòt sou li, li fout kraze tout bilding nan pou l kapab rantre a. Yo pa janm poze tèt yo kesyon kiyès ke m te ye avan ke yo menm yo te mete m nan sitiyasyon pou m te vin moun sa ke yo fè m vin ye jounen jodi a, pou m defann tèt mwen an, pou m goumen pou tèt mwen an, pou m kanpe pou tèt mwen an. They never ask what I looked like when I had no armor, oh my gosh, at all. They never ask what I looked like when I had no armor. Ou konn sa armor vle di, guys? Lè w pral nan lame. Yeah, kòmsi ou mete like a sense of protection. Ou mete yon pwoteksyon sou ou. Lapolis mete sou ou, ok? Like a vest. Like tankou yon vès de pwoteksyon. Yeah. Ok? Ou mete yon vès de pwoteksyon, ou gen bagay nan men w k ap pare manchèt. Gade pitit mwen, ou sele. Ou boukliye, ou se yon boukliye. Yo pa janm poze tèt yo kesyon, kiyès ke m te ye lè m potko, lè yo potko fè m tounen boukliye sa a? Bonswa bèl ti fi m. Machin mwen ki frape m atè la wi, kote m ap vire l m ap fè U-turn. Ou ok baby? Anfòm bebe, li just pral pase sou mwen m just avanse. Oh my God, men manje a. Yeah. Pa gen pwoblèm mon amour. Mèsi chéri. Thank you pitanm. Fò m fin li bagay la epi m pral pataje l tou. At all. This confidence isn't for show. It's the only reason I'm still standing. This confidence isn't for show. It's the only reason that I am, I, Blondedy Ferdinand Danger, still standing. Konfidans sa a, awogans sa a, grenn nan koko sa a. Se pa, e pa wè m ap fè wè. E pa foli m genyen. Se pa fè m ap fè wè m pa pran presyon. Se pa fè m ap fè wè m gen grenn nan mounda m. Men se sèl fason pou m te ka toujou rete kanpe jounen jodi a. So m pa gen lechwa. Se yon kesyon de pa gen lechwa. Se swa w sa oubyen w pa sa. Krèk manman w met sou li. Bebe, al fè dipe yo cheri, al touche. Wi mon amour. Bon apa w pa janm banm pikliz la Shaël, why? M poko janm wè yon timoun konsa. Pale, menm si m pa la, pa fè m sa. Pa kaka m, pa kaka m. Pa kaka m. Besti pa kaka m. Ouch, pikliz la, Mani, pikliz sa tèlman bon Mani. Mani èske w sur Mani? Kote plat yo? Mani. Don't do that, mèsi chéri. Oh my God. Cheri gentan 7 è. I have until Saturday. Kisa k sa de la cheri? yon ti taso Shaël p ap fè w anyen baby. She's no good, guys. She's no good. She's no. Bon pikliz la ou ka manje l pou kò l wi. Tèlman bon. Shaël sa e nan bouda w si w vle lanmèd. Oh. Se yon bwate nou fè isit la kounya. Bon m mete ladan yo pou nou non. Ban m leve manje a anlè pou Mani ka wè. Alo, alo Lembe. Avèk regrè m ap di w bonswa. Shaël ki pote w fritay. Mezanmi Mani kote w ye? Mwen fike nan yon aksidan. Woy woy woy. Ban m vide akra. Se pa pou lontan. Yo D, you better take her. She's gonna be fine. Mwen moun yo la. Avè yo pou pale. Kote machèt yo? Mwen mete pou nou. Non, Mani. No, I'm straight. Mani pa goumen. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Non. You're not a supporter. Ou p ap jwenn fritay sa yon kote non, Mani. Bannann nan byen fri. Cheri. Mwen m pa kwè m ap ka ban manje la, non, fò m manje. Oh, that's the patat? Pate. Pate. Ti pate. W ap pran de twa? Yon salad tou wi. Ou pa vle? Mani. Gade yon ti zo, jan w renmen l nan. Gade yon lòt ti zo. Ou pa vle bebe? Oh! Ah bon. Goute. Ou si ou pap manje Mani? Gade ti kal sa yo, konsa m renmen yo a, wè yo. Ou pa konn renmen yo? Bon, pou ma, pou di. Bon Mani. Kerry, vin pran bay di mwen bebe please. Shael bay di pou mwen bebe. Mani, sa w di kounya? W ap manje? I can't. Men tomat wi. I have, tomorrow's a Friday. Tomat. I have Friday, I have Saturday. Tomat. Ou si ou pa vle tomat? Tomat la fresh. It looks fresh. Gade l, gade figi l. M ap moulen, Mani ap vale. Oh boy, look at your face. An verite, m ap moulen, Mani ap vale. Oh Lord. M ap met kamera sou mwen. Oh. Di voye je l li wè Mani ap vale. Di voye je l. Kòman Mani pa ladan non? These are the comments under there? Uh-huh. Oh. Guys, you see my face? Y'all see my face? Mezanmi Shael ou pa mete pate. Oh! You see, fòk m pa janm pase krèm nan figi m. Y'all see kijan krèm. Oh, ou pa mete pate Shael? Oh! Shael pa t konnen pou mwen manje a? Me Kerry. Shael pa ban m pate. Men gade. Shael pa mete pate. Mani, sa w ap fè? What happened? Pale cho, pale vit. Ki espesyal ou gen la? Blunt light the body. Blunt light what? Bagay pou kisa? Alo, alo, lembe. Stop doing that. Oh, man, nou chanje, wi. Lontan w t ap di bagay sa, fuck it, ou manje. Exactly. Oh. Yeah, it takes, it's no joke. Kamelit, w ap manje? Apa yo ban m asyèt pou ou? Ah, yo ban mwen. Mwen asyèt yo la. comments under the live. Manje fè chen. Bò ti salad, baby. Moun bwezen. And you don't care about these comments. Gen anpil moun t ap gentan bloke w wi. Ti paj la m fèk kreye l la pitit ou santi ou wè m ka nan bloke moun la. Se kaka pou yo vin di m la pou paj la bati wi pitanm. Kerry bay kamelet mwen. Chael men baby. Oh, these are people that's in the shopping cart, sis? Mm-hmm. Okay. Oh, men pikliz. M te bay di pikliz wi.